A, m ap fèmen pòt la. Ah, kòman w ye? Anfòm, wi menm. Ou konnen m. W ap fè bizou. Kòman w ye menm? Anfòm, wi. Ah, ou konnen jodi a m fèmen pòt la. Sa k fè sa? Epa, m te konn sa wi. M konnen w ap vini menm. M di m ap fèmen pòt la. An, ou fè on rèv, epi m met bagay la pou ou, kounye a w fèmen pòt la pou m pa sòti jodi a. Men di, kòman rèv la? M fè, se pa rèv m fè. M konnen, ou m konnen se fanm cho w ye menm. Depi w vin la, ou de vin fè m peche. Jan m renmen Bondye. E si moun nan ap vin la, oh. E si moun nan ap vin la? M pa di w wè, mennaj an m ye. Se mennaj an m ye depi w ap vini la. Ouvè pòt la ban m antre. Kòman, mwen sèl ki la wi. Nanpwen fanm m di w non, nanpwen fanm. Pa gen moun la? Nanpwen fanm m di w non. Èske pa gen moun la? Ou gon chòlite nan deyò, nanpwen fanm m di w non. Ouvè pòt la ban m antre, m pa ka kanpe. Ok, ouvè pòt la ban m pale sou afè deyò. Deyò a? Kote w wè m resevwa w la, la m ka resevwa w. Paske m konnen m di w sa, m konn se fanm cho w ye. Kon w vini, ou gentan vin fè transfòmasyon, sansasyon, 89.1 moute. Sa vle di m di w. Ok, vin chita la n ap pale. Nanpwen fanm kote, èske w pale pa avè m w ap pale la? Ou pa ban m chèz? Chèz? Wi. Ouvè pòt la m pran chèz m chita. Nanpwen fanm sa pa pwoblèm. Ah, ouvè pòt la. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique afin de ne. Ou pa ka vin fè m peche. Mwen m di w se Bondye m ap sèvi. Levanjil sa l ap kokobe w. Levanjil ap kokobe. La fwa pa konn anyen. Ouvè pòt la ban m antre. Levanjil ap kokobe. Ban m antre. Ou pa ban m antre. M di w se aprè maryaj nanpwen fanm. M gentan konn, wè depi w sot kay la m gentan konn se yon sèl ide k nan tèt ou. Se sès. Depi w sot kay la se sès. Se sès ki nan tèt ou. Ou gon sèl ide. Mwen m di w m pa met avèk bay sès. Ouvè pòt la ban m antre. Se levanjil m ap fè. N ap pale ansanm avè w moun pa bezwen tande. Moun pa bezwen tande. Ouvè pòt la. Nanpwen fanm. Gade. Ou kòmanse fè m pale la, m p ap vin la ankò non. Nanpwen fanm se mennaj an m ye, ay fout fè wout ou. Bon, yo di w m ap fè levanjil an, yo di w ay fout fè wout ou. E si moun ap pase nan wout la? M ap bay wò kay ou. W ap bay m? M ap bay wò kay ou. Konsa m ap fè w tou wi. Kòman w fè konsa? M ap fè m. Bon gen moun kay ou w ap fèmen. M ap fè m, lè moun yo pa la. Ou depi pa gen moun nan men w pa menm. Ah, m a wè w. Ok, ouvè pòt la, m te gon bagay anndan m a. E m ap pote l kay ou. Nanpwen fanm. M ale. M ap sòti. Ah, m ale, m ale. Ou va di m li anndan sòti, m ap sòti. M ap bay kay ou, nanpwen fanm, m ap bay kay ou. Ah, ouvè pòt la pou mwen. Car Dieu a tant aimé le monde. Bon, m di w, on bagay m ap di w. On kòb on moun ta bay ban m, m te vle pale sa ansanm avè w. Ouvè pòt la. M pa prese tande l. Enben, m ap vin kay ou tande kòmè. Ah, ouvè pòt la pou m pale ansanm avè w. M ap vin kay ou. Sa i genyen la? M ap vini cheri. Ah, ouvè bagay la. Ah, m ap vin kay ou. Oh.